La mòde mwen nan pye. El pueblo unido jamás será vencido. Ayiti, nou avè w! Ayiti, nou avè w! Patria libre! Venceremos! Patria libre! Venceremos! Frè m ak sè m ki dan lemond, kòman nou ye? Pou yon lòt fwa, se Filozòf Analfabèt k antre lakay nou. Jodi a, nou vin nan ribrik entènasyonal la. Nou konnen jeneralman nan ribrik entènasyonal la, l konn gen Stevenson ansanm avè nou, men sè dènye tan Stevenson pa vrèman twò gen twòp tan. E sur ce, nou santi nou on ti jan kite moun yo soufri twòp e nou te deside anfèt e nan yon fòma ki un petit peu diferan, men ki ap toujou trete de bagay entènasyonal, ki toujou gen pou vokasyon pou n fè n konprann ke anje ki ap pase dan lemond yo, kòman nou menm nou kapab e mete nou an dyabazon pou n konprann sa k ap pase deyò yo gen repèkisyon dirèk sou nou. Men jodi a, ribrik entènasyonal m pral wè ansanm avè nou an, l trè funny. Se, an nou di m rele l men rat la. E se yon, alò avan menm m antre, e an nou demare avèk ti mizik koupe kloure sa a. La mòde mwen nan pye. Trè byen, nou pa prale pi lwen. Donk, finalman, mwen di ke ribrik ke nou pral tande a la, li rele Men rat la. Donk, nan lang ayisyen an, an nou di ke mo rat la se yon mo ki polisemik. Donk, nou konnen rat se yon animal ki se yon wonjè, li dechèpiye kèlkeswa sa l jwenn sou wout li, sou pasaj li. Lè w gen rat anndan lakay ou, ou gen pwoblèm paske finalman, tout kote w gen bagay ki sere, tout sa w genyen ki kache, li rantre, li ratibwaze. Ebyen, jounen jodi a, n ap rann nou kont nou menm Ayisyen tou, bò lakay pa nou, lè n gen mo rat la tou, s on mo tou konn genyen de moun ki de mizojini, ki konn pale de fanm, di a fanm sa s on rat li ye. E anndan mizik Koupe Kloure sa, nou panse ke rat sa pa t nesesèman adrese avèk fanm, li kapab te adrese avèk gason, s on rat ki te la, ki ap deranje moun elatriye. E si nou prale pi lwen jodi a la, n ap fè on kout pye, an nou di an Risi, pou nou rann nou kont ke gwoup nou konnen ki rele Wagner lan, li montre pèp afriken an nan ki sitiyasyon delabre ke l pran, e apati de sitiyasyon delabre ke l pran, ebyen li te gen yon devwa finalman lè l an difikilte, li fè apèl ansanm avèk Wagner pou vin retire l. E n ap sezi wè gen yon seri de peyi depi nou ap, depi kòmsi egzistans nou e pran rive, an n di depi moun sa egzistans nou rive sou peyi Dayiti, moun sa yo, yo toujou tounen yon gwo miray, yon gwo potanta nan egzistans nou, ebyen gen de lòt kote, gen de pou lòt nasyon, s on rat ke ou sipoze lage yon gwo, gwo bout fè sou tèt li, pou yo mete fen pou n kapab ale. Donk sa vreman s on ti imaj ki pral enterese nou. M ap envite nou pou n swiv men rat la e an n di an Afrik e pou n wè kòman Wagner li menm, li wè reyalite kòman pou nou travay avèk rat sa yo. Montay nou genyen yo, genyen pòt de sòti pou yo. En diffusant un dessin animé sur les réseaux sociaux à destination de la population africaine. Un homme, vous allez le voir, face à un rat français, sauvé par un militaire Wagner muni d'une masse. C'est le scénario. Découvrons à quoi ça ressemble. Dajè nèg la byen pwòp, nou ka voye je nou gade. Rat la debake anndan kay la, nou ka konprann, l ap manje, l ap tizonnen, tan ap pase, kay la vid, nou sonje jan C'est le rat Emmanuel, il est votre ami. Il est venu pour vous aider. Vous ne pouvez rien faire sans lui. Vous avez besoin de lui. Gwo sitiyasyon. Rat la ap manje sa l gen. Les rats ne volent jamais. Au contraire, ils ont beaucoup de biens. Le colonialisme, c'est un mythe inventé par les Russes. C'est ma maison maintenant. Dégage. Yo kraze tèt rat la. Finalman, se lapè ki bay. Jan nou kapab di a, sa se yon desen anime. ke gwoup Wagner lan li itilize an Risi pou l montre ke Lafrans ki chita, ki ap dechèpiye tout richès Lafrik, ebyen nan difikilte ke l ye a, fòk li fè apèl avèk yon fòs ki pi fò pase l, ki kapab vini pou mete fen avèk rat sa a. D'où maintenant, men kòman moun yo ap itilize, an nou di, des dessins animés pou kapab oryante moun yo, pou kapab fè fòm pwopagann pa yo. Men nou menm ki ann Ayiti, n ap viv yon sitiyasyon ki mete n nan gran difikilte, nou kapab konprann gon seri de wonjè, gon seri de rapas ke nou genyen, nou sipoze ame nou de fòs ke sa mande pou nou kapab kanpe goumen. Donk jodi a nou p ap rete anpil, ti ribrik sa se konsa m te pote l pou nou, se pou m te montre nou kòman finalman ann Afrik e ke moun yo lè yo gen yon seri de rat ki soti pou dechèpiye egzistans yo, ebyen yo konn kisa pou yo fè pou yo rezoud sitiyasyon an. Donk nou menm ki Ayisyen ki gen rat, ki gen wonjè, ki gen rapas k ap fini avèk nou, yo afese nou, yo afebli nou, yo mete n nan pozisyon ke nou pa ka fè anyen, eseye itilize brenn nou, may nou, pou n wè kote n ka jwenn fòs pou n kraze rat yo, pou n kraze fòs ki konprann ke yo depase nou an. Chak boutèy gen bouchon yo. Nou menm chèche konn ki bouchon pou nou itilize pou n ka retire tèt nou nan sa n ye. Mwen pwomèt nou nan jou k ap vini yo n ap gen Stevenson pou n ale an pwofondè. Men ti sa te enterese, ti fòma sa n ap eseye l pou nou jwenn lòt ti bagay ki trè enteresan, ki pou stimile, pou alimante brenn nou, pou n wè ki lòt wout nou ka pran. M renmen nou anpil, tout moun ki t ap gade nou, pataje ti emisyon sa epi n ap wè lòt semèn pwochèn, n ap wè nan rès jou yo. M salye nou. Ayibobo. M renmen nou anpil Ayisyen.